Bonjou, bonswa, sa pral depann de nan lè ou gen pou gade videyo sa. Pa bliye si w fèk tonbe sou chanèl sa ou sou Rezo Nòdwès. Jodi a nou nan lokal Lekòl Nasyonal Latòti Montri, kote nou nan sant egzamen. Nou pral gen pou nou fè yon ti pale avèk kèk elèv ki te konpoze jodi a, pou yo di n kòman yo te pase nan egzamen an jodi a. Ok, n a prale. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Mwen byen. Kòman w te konpoze jodi a nan egzamen an? Ah, egzamen an bon anpil wi. Ok, ou te byen pase jodi a? Wi. M pa konn pou lòt k ap vini yo. Ah, sa ou byen pase. Ok. E ou menm elèv, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Anfòm. Ou te byen konpoze jodi a? Wi, gras a Dye. Ok. Ki matyè ou te fè jodi a? M sot fè syans sosyal e m pral fè edikasyon a la sitwayènte, men kanmenm m te byen pase. Enpòtan, enpòtan. Rezo Nòdwès kontan te gen w avèk li jodi a nan mikwo nou. Byen dakò. Ok, jodi a nou gen avèk nou avèk ki lekòl la? Nou avèk lekòl Jeanelus Janil de Marouge. Jeanelus Janil de Marouge. E kòman nou wè egzamen an jodi a? Ah, nou pa wè anyen menm non. A di, ou pa byen pase maten an? Menm menm. Sa k pase, ou pa t etidye? Ah, e pa etidye non, sa prèske m te ka di leta, leta pa travay. Si leta te travay, nou t ap jwenn bagay pou n etidye, leta pa travay. Nou menm ki pa travay oubyen leta? Leta k pa travay. Byen. Ok. E ou menm zanmi, ou t ap di yon mo? Wi. E kòman w te wè egzamen an? Egzamen an pa byen pase menm. Sa k pase? Paske leta pa fè travay li. Kòman leta pa fè travay li a? Leta pa peye pwofesè pou pwofesè yo travay. Ok, men ou menm lekòl ou a, se yon lekòl nasyonal? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E ki mo n ap voye bay leta a? Bon, mo m ap voye bay leta pou leta fè gwo efò pou li jere egzamen an nan fason li dwe jere sa kòrèkteman. Enpòtan, enpòtan. Ok. Si leta pa fè kisa? Si leta pa mete edikasyon nan peyi, ap gen plis bandi toujou. Ebyen enpòtan, pa. E bon, ou t ap di yon bagay, sitwayen? Pale! Kòman w ap pale a? W ap di yon bagay kanmenm. M ap pale. W ap poze m, m ap pale. Ok, pa gen pwoblèm. E kòman egzamen an te ye jodi a? Egzamen an m just tonbe chwazi. M pa konn si yo bon, si yo pa bon. Ebyen, sa vle di ke pa t gen, ou pa t etidye, ou jis chwazi? Sa vle di, sa vle di yo m pa jwenn yo. Ebyen ok, Rezo Nòdwès kontan te gen avèk nou nan mikwo a. Non pa w se kòman? Alexander Dorcely. Ok, anfòm Alexander. Sa k ap fèt bro? Anfòm, epi? Anfòm. Nou menm, nou avèk kiyès la? Avèk Weddy Aristide. E lekòl ou soti ladan an, ki lekòl li ye? Lekòl Évangélique Baptiste de Montry. Ok, Évangélique Baptiste de Montry. E kòman w te wè egzamen an pou jodi a? Bon, m pa ka di l te byen, m pa ka di l te mal. Men m te fè kèk kichòy kantmenm. Enpòtan, enpòtan. Sa vle di ke ou espere ke w ap pase? Wi, m espere sa kantmenm. Enpòtan. Pa gen pwoblèm. E si gen yon mo dankourajman w t ap voye pou Leta, kisa w t ap di l? M t ap di l pou l plis peye pwofesè, pou yo ka fè kou yo. Pafwa timoun vin lekòl, yo pa ka jwenn kou akoz de yo pa peye pwofesè e nou rate anpil kou, se sa k ka koz nou mal pase nan egzamen. Ebyen ok, mèsi paske ou te chwazi reponn kèk kesyon nou. Ou te sou Rezo Nòdwès. Check frè m. Anfòk ou. E jan nou ye a, n ap kontinye mache pou nou pale avèk kèk elèv ki te nan sant egzamen an, k ap pral kontinye reponn kèk kesyon sou Rezo Nòdwès. Ann avanse avè m. Bonjou. Sa pa p yon pwoblèm si m ta poze nou yon ti kesyon sou egzamen an? Sa va depan. Bon, se pa kesyon ki di, se jis nou bezwen konnen kijan egzamen an te ye pou ou maten an. Avec Jésus, tout va bien. Ou te byen konpoze? Wi, ak Jezi. Ok, nou espere ke w ap reyisi. Wi. M kontan sa. E ou pa gen yon ti mo dankourajman ou t ap voye pou Leta? Ou sanble timid. Ok, mèsi. Nou te kontan genyen w sou Rezo Nòdwès. Mèsi. Dakò. N ap kontinye, ann avanse. Sa k ap fèt, bro? Bonjou, bonjou. Ou anfòm? Mwen anfòm. Ok. Nou avèk kiyès la? Ak Jerry. Jerry, ou lekòl sa, se ki lekòl? Nasyonal. Nasyonal ki kote? Montri. National de Montri. E jodi a, nou vin poze yon ti kesyon. M pa konn si w ap ka reponn. M pa konn ki kesyon dirèk, men m pare pou sa. Bon, se pa yon bagay ki di, se sou egzamen an menm, ki jan w te wè egzamen an jodi a? Pou jodi a, egzamen an pa twò mal ke sa, paske m te etidye, gen nan yo m wè, gen nan yo m etidye m pa wè yo, men li pa twò mal ke sa, se yè li te pi rèd, paske m pa t konprann li yè menm. M etidye, se pa yo m te wè. Ok, ok, sa vle di ke ou etidye, sa w etidye yo, se pa yo menm ki sòti. Se pa yo menm ki te sòti yè, men pou jodi a, gen nan sa m te etidye, mwen wè yo, men li pa twò mal ke sa pou jodi a. Ok, men, ok, men jodi a, ou espere ke tout bagay ap fini mye diran rès jou yo? Bon, pou mwen menm, m panse tout bagay ka fini mye pou mwen pou rès jou yo, m pa konn kòman l ap vini tou, paske li kapab vini, li ka di, e konsa tou, li ka pi meyè. Ok, e ki matyè w te fè jodi a? M sot fè syans sosyal. Enpòtan, bro. E si w gen yon ti mo dankourajman w t ap voye pou Leta, ki mo l t ap ye? M t ap di Leta kenbe fèm epi pa lage, e toujou fè egzamen yo pou tout elèv konprann, pou tout elèv pase, paske tout elèv anvi pase, e tout elèv anvi rive pou yo tèmine. Si jodi a Leta k nan plas kote yo ye a, nou menm tou, pou n avanse, pou nou vin nan plas kote yo ye a lè yo pa kapab. Enpòtan, bro. Mèsi paske w t ap reponn kesyon sou Rezo Nòdwès. Byen dakò, mèsi ou menm tou. Pataje avèk rès elèv yo. Anfòm. N ap avanse, bro. Sa k ap fèt la, mesye? Sa pwoblèm, sa pa anyen fè, monchè. Sa k ap fèt la? On ti pale m ap fè avè w, sa yon pwoblèm, bro? On ti pale n ap fè, sa se yon pwoblèm? Non. Ok, ann pale. Nou avèk kiyès? Letye? Nou ansanm avèk kiyès? Ansanm avèk. Non pa w, non pa w, se kòman? Dave. Dave. E lekòl sa a, se ki lekòl? Institution Mixte Matisse Salem. Ki kote l ye? Mawouj. Mawouj. E èske ou ka di m kijan egzamen an te ye pou ou jodi a? Egzamen an trè byen pou mwen. Li te anfòm? Wi. Ou te konprann tout sa yo te, tout kesyon yo te poze yo? Wi. E ou reponn tout? Wi. Ok, ok. E si w gen yon ti mo dankourajman ou ta voye pou Leta, kisa ou t ap di? Sa m t ap di? M t ap di mèsi Leta pou egzamen sa, paske m vrèman konprann egzamen an. Toujou kenbe konsa. Enpòtan bro. Mèsi paske w te nan mikwo Rezo Nòdwès. E jan n ap di w la, nou nan lakou Montri, Latòti, nou nan lekòl nasyonal la. N ap kontinye gade si n ka pale avèk kèk elèv ki sot deja sibi egzamen. Yes. Frè m, sa k ap fèt? Anfòm wi frè m. Nou ansanm ak kiyès? Saint Jules Jeffly. Pale pi fò. Saint Jules Jeffly. Saint Jules Jeffly. Lekòl sa, se ki lekòl? Dòma. Dòma de, Dòma de ki kote? Mawouj. Mawouj. E kijan ou te wè egzamen an jodi a? Bon pou mwen, egzamen an pa t mal non, m pa konn pou lòt elèv yo. Egzamen an pa t mal, ou pa konn pou lòt elèv yo. E kijan egzamen an te ye? Li te omwen, sèlman nan fizik la m pa t tèlman ba. Ok. Men sa vle di ke jan w konpoze antre yè ak jodi a, ou deja ou gentan gen pwen pou prèske fin pase la. Wi, wi, wi. Ok. E si w ta gen yon mo dankourajman w t ap voye pou Leta, kisa w t ap di Leta? M t ap di yo bèl bagay. M renmen egzamen an, m renmen jan l ye a. M ta swete lòt ane pou lòt elèv k ap vini yo se yonn konsa pou yo voye. Enpòtan frè m. Mèsi Rezo Nòdwès remèsye w paske w te nan mikwo nou. Mèsi tou frè m. Ankò. M ap fè yon ti pale avè l. Oh, frè. Bon, se lekòl nou ye, nou poko sou sa. Sa k ap fèt la bro? Yeah, sa k ap fèt la bro? Poze bòs mwen. Nou ansanm ak kiyès? Will Black TBS. Non, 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 non pa w menm, sa w gen, sa w gen sou fich la. Mackenley Lubin. Mackenley Lubin. Lekòl sa se ki lekòl? Jani Louis Janim. De ki kote? Mawouj. Ok. E kòman w te wè egzamen an jodi a? Trè nice wi. Trè nice. E yè? Ah yè, difikilte. Men sa vle di ke, men ou kwè pwen ou fè jodi a pou ka kouvri sa w te fè, sa w te pèdi yè yo? Oh, jodi a bay nèt ale. Bay nèt ale. Ok, m kontan sa. E si w t ap gen yon ti mo dankourajman w ta voye pou Leta, kisa w t ap di Leta? Siksè nan life mwen. Enpòtan frè m. Anfòm. Yeah. Mèsi.